Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou Push Mag. Pa bliye abòne w e aktive notifikasyon yo pou w ka resevwa videyo nou yo an premye. Jodi a nan videyo sa, nou pral gade ansanm 10 atis ki deklare ke yo se omoseksyèl. Nimewo 10, Clifford Ian Simpson, ki gen non atis li Kevin Abstract. Kevin Abstract se yon atis ameriken ki fèt nan lane 1996, li se yon otè, konpozitè, entèprèt epi reyalizatè. Li se manb fondatè yon gwoup ki rele Brockhampton. Abstract te soti premye albòm ni ki te rele MTV 1987 nan lane 2014. Li te jwenn anpil atansyon nan men yon pakèt gwo blogè ki nan mizik epi piblikasyon magazin. Se nan kèk mizik ak videyo ke Abstract te fè mesaj ke li se omoseksyèl la pase. Abstract te deklare, M ap kontinye fè mizik rap malgre m gay pandan lontan, depi fanatik mwen yo bezwen tande yon vwa k ap pale de LGBT. Nimewo 9, Syd, ki gen bon non ni Sydney Loren Bennett, ki fèt 23 avril 1992 nan Los Angeles, nan peyi Etazini. Syd se yon chantez, konpozitris, pwodiktris epi DJ. Syd kòmanse karyè li an 2009 nan yon kolektif ki rele Odd Future ki gen Tyler the Creator, Frank Ocean pou n site sa yo sèlman. An 2011, Syd te lanse yon gwoup ki te rele The Internet ki pibliye nan menm ane a yon albòm ki se Purple Naked Ladies. An 2015, gwoup la te soti yon lòt albòm ki te gen siksè e yo te resevwa yon nominasyon pou Grammy Awards. Syd se lesbyèn e li pa janm kache sa. Nimewo 8, Zebra Katz. OJ Morgan, ke yo plis konnen sou non Zebra Katz oubyen Imarid, fè pati de yon vag atis queer hip hop ki parèt nan lane 2010, enfliyanse pa yon pakèt eleman nan kilti LGBT afwo-ameriken an. Nimewo 7, Taylor Bennett. Taylor Matou Bennett, ki fèt nan lane 1996, Chicago, nan eta Illinois, nan peyi Etazini. Taylor Matou Bennett te sòti yon albòm ki te rele Broad Shoulders. Albòm sa a se te yon kolaborasyon avèk atis Donny Trumpet, King Louis, epi gran frè l, Chance the Rapper. 18 janvye 2017, Taylor anonse sou kont Twitter li ke li se yon biseksyèl a sèlman yon jou de dat anivèsè l. Nimewo 6, Young M.A. Katora Casanova Marrero, ne le 3 avril 1992, li fèt Brooklyn, nan New York. Young M.A. se yon rapez amerikèn ki gen orijin li nan peyi Pòtoriko. Li demare karyè li nan ane 2014 e l ta pral fè yon gwo siksè nan lane 2016 ak mizik ki te rele Ooh! E se ta pral pou premye fwa ke yon lesbyèn afime l nan mond rap la. Nimewo 5, Tyler the Creator. Tyler Gregory Akunma, 26 ane, se yon rapè, pwodiktè de mizik, aktè, dizaynè, grafis, reyalizatè epi senaris ameriken. Ebyen nan lane 2017, apre l fin soti albòm li ki te rele Flower Boy, anpil fanatik ak medya ki te analize pawòl nan kèk mizik Tyler yo fè konnen ke se yon coming out vwale ke atis la fè. Sa vle di, misye ta di nan kèk pawòl ke li se omoseksyèl. Rimè sa yo, Tyler pa janm demanti yo. Sa k ta pral fè pi gwo bri a, se lè Jaden Smith, pitit gason Will Smith, te deklare pandan yon konsè an 2018 ke Tyler se mennaj li. Koze ke Tyler ta demanti. Alò, n ap swiv! Nimewo 4, Azealia Amanda Banks. Li fèt 31 me 1991 nan New York, nan peyi Etazini, se yon otè, konpozitè, entèprèt, souvan yo konpare l ak atis tankou Nicki Minaj, Mia. Li fè mizik kote l melanje hip hop ak house. Atis ki enspire Azealia Banks se Missy Elliott ke li te kolabore avè l epi Jay-Z. An 2012, Banks ranpòte pri ki te rele Feel Hall Rada, ki se yon pri ke NME te remèt li. Yo te ba l yon pri kote yo te desène l kòm nouvèl ikon mòd. Se Billboard ki te ba l pri sa a. Azealia Banks te rive nan twazyèm pozisyon nan yon konpetisyon BBC Sound ki te fèt nan menm ane 2012 la. Azealia fè konnen ke li se biseksyèl, men li pap asosye l ak kominote LGBT a. Nimewo 3, iLoveMakonnen. Makonnen Sheron, ki fèt 12 avril 1989, se yon rapè, chantè R&B ki demare karyè l an 2009 ki nan labèl OVO Sound ke Drake fè pati. An 2014, iLoveMakonnen te fè yon bèl mizik ak Drake ki te titre Tuesday. An 2017, Makonnen ta deklare ke l se omoseksyèl. Rimè t ap kouri di iLoveMakonnen se te mennaj Lil Peep, yon atis ki mouri sa pa gen twò lontan. Nimewo 2, Christopher Edwin Breaux, alyas. Franck Océan, ki fèt 28 oktòb 1987 an Kalifòni, se yon atis, otè, konpozitè e entèprèt ki ekri pou atis tankou Brandy, John Legend pou n site sa yo sèlman. Franck Océan te fè mizik ak Jay-Z an 2012 ki te titre No Church in the World. Franck Océan resevwa plizyè rekonpans pami yo 2 Grammy Awards. Anplis li jwenn elòj GQ epi magazin Vibes. Franck te deklare piblikman ke li se yon biseksyèl. Anons sa a te fè anpil tole. Li te jwenn bon ak move kritik. Gen anpil selebrite ki te pote soutyen yo bay Franck Océan, tankou Beyoncé, Jay-Z epi Russell Simmons ki se yon gwo zotobre nan endistri hip-hop Ozetazini. Li te menm ekri yon atik pou felisite Franck Océan. Avan videyo a fini, pa ezite abòne w epi aktive notifikasyon pou ka jwenn videyo nou yo an premye. Nimewo 1, Monterola Mal Hill, ki fèt nan dat 9 avril 1999 nan konte Douglas, nan eta Jòji, nan peyi Etazini, ke tout moun konnen sou non Lil Nas X. Lil Nas se yon rapè, chantè, konpozitè ameriken, li demare karyè li nan 2018 la, epi rapid vit li ta pral koni nan tout mond lan ak mizik Old Town Road la, ki se yon melanj de yon stil mizik yo rele country epi rap. Mizik sa a ta pral rete youn nan mizik ki pase plis tan nan premye plas nan Billboard Hot 100 ameriken. Ebyen 30 jen ki sot pase a la a, rapè a fè coming out gay li nan yon pakèt tweet kote li te prezante pwochèt EP li an kote l afiche l ak yon drapo lakansyèl ki se drapo kominote lesbyen, ge, biseksyèl epi transjan. Si w te renmen videyo a, mete pous ble a, kite yon kòmantè pou nou epi pataje l.